pong konsa, yon bagay konsa. Pong pong, yeah. Nou gon ti sounom nou konn ap rele misye Rasta. E misye menm. Bon lafwa. Ah wè, bon bagay. Vwala. Yeah, man. Bon lafwa. Brother, depi yon semèn depi m pa alèz, depi lè m tande yo anlve madanm misye a, man, m pa alèz. Non, nou pa bay tèt nou pwoblèm talè. M gon kontak m ap fè imedyatman. Ah, m pap ba w manti, m t ap kontan cheri. Non, depi e malpougra sa, ou wè malpougra sa, jounen jodi a se li menm ki fè m moun mwen ye a, paske se e youn nan pi bon kliyan m te ka genyen. Li pa blòf baz. Chak moun w ap pale de Rasta, yo toujou di w se positif. Talè, nou konnen m p ap tèlman rete non. Nèg yo tèlman aksyonè, yo menm bay adrès kote yo ye. Sa vle di nou gen adrès kote yo ye a? Wi, nèg yo bay adrès kote yo ye. Kafou Sitèn. Ou konnen Kafou Sitèn, nèg sa yo chaje materyèl nan men yo, lapolis pa ka antre la. Talè, ban m di w. Pa gen kote lapolis pa ka antre. Lapolis la gen dwa poko jwenn lòd pou l antre yon kote. Li poko gen lòd sa. Men w wè depi polis la bezwen, kèlkeswa kote l te ye nan peyi a, l ap kraze sa. Epi, ou wè pou moun sa, m prè pou m kraze ti zòn sa ak tout moun ki ladan l. Menm, w a di m te di w. Antouka, ou di m lakou Sitèn, n ap rive sou yo. N ap rive la dirèk. Ebyen, ok Alexandra. Cheri, m t ap kontan anpil, cheri. Wè sa m t ap di w la, bravo. M te di w manzè gon pakèt moun dèyè l. M te di w imedyatman m rele l, l ap fè sa. Yo, bravo. Wè pandan se tan manzè sou dosye a baz. M ap rete tèt frèt pou m konn kòman, pou m wè si m a kwaze ansanm avèk malpougra oubyen kòman m ap pran nouvèl, èske yo lage madanm misye. Yeah. A men sa k pase, kote n ta prale a, nou pa prale ankò menn? An ann ale monchè, bravo menn. Wa sonje ou ke tiye pwazon, chen parèy ou a, sanzave. Ann ale. Ou pa pa fon bal ou menm. Non, misye frekan. Vagabon. N ap voye mayi, n ap kenbe yo grenn pa grenn. Epi di chen parèy ou a, lè ou vin nan lanfè ou ba yo rès nouvèl la, di e nan rèv y ap wè malpougra. Menm lanfè pa bezwen nou, bann kè di. Kòman Atounan fè kwaze avè w? M te avèk Vanessa, m ta pral fè don. M ta pral bay timoun kòb, moun ki pa gen. M voye nouvèl bay Rasta, m di Rasta pou l pridan nan semèn nan kite. Shit man. Ou swaf dlo? Shit. Mwen pral goumen la men. M pap ka demare w non. Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done. Ebyen ok, met tèt frèt la. Bondye fò e mwen k ap jere w la, ou tande? Yo, menm si nèg yo vin la, fè kòmsi nou pa t nan okenn konvèsasyon. Ou tande? Epi m ap jere tout bagay. Rasta toujou gen menm nimewo a? Sa vle di, wè, ou pa ka gen anyen la. Si pou ta mouri, fòk je klere pa ta la. Sa vle di w ap toujou pran ti kou, ou konnen sa w te fè, ou konprann? Men, se pou mwen ou pa ka mouri menm. Sa w konnen w ap fè, w ap ban m nimewo Rasta menm. Si m pa gen kontwòl Rasta, tout mwen pa bon. Nimewo an. 39 11. 39 11. 05 79. 05 79. Ok. Yo. W ap mete Rasta ping-pong nan isi. Li va met sou telefòn nan. Aprè yo di tèt mye. Epi yo mèt poze la, m ap vini. Lò, nenpòt sa w bezwen la, m ap fè yon jan menm rad la si w te ka achte. Yo p ap dakò. Yo p ap dakò. Pou grangou, M ap jere w dlo, m ap jere w tande. Tèt frèt. Her rosy cheeks and ruby lips alone still held my heart enthralled. Then filled to me the parting glass. Videyo elatriye. Pandan w ap gade videyo sa n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm, kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè, just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage w ap okouran. One love. Kounye a la menm, pandansetan ke n ap gade pou nou wè byen ke malpougra bon lafwa te konn fè, se li menm k ap swiv li ki fè jounen jodi a l kapab gen yon fòs. Kounye a la menm, kisa ke nou ta renmen fanatik, se pou sa menm ke n vin nan analiz, pou nou di kisa ke n ta renmen nan epizòd k ap vini an ki se epizòd 103 Dil pou Dil ke anpil fanatik renmen. Sonje kite yon kòmantè e yon like pou di kisa ke w ta atann e kisa ke w ta renmen ki pase. Èske w pa ta renmen ke Nia tou libere nan epizòd 103 a pou kounye a la pou ta kòmanse gen gwo kokennchenn envestigasyon e kounye a la Atoutou li menm li nan kouri. Lè Atoutou al sote sou Blood New York mouri e zam ki te nan men l lan pèdi, kòman bagay sa li menm li pral prezante la? Se yon gwo konfli ki leve la e sonje byen, Pè Kolo li menm ki te bay tout antèn, Pè Kolo ki te bay tout ling, tout milye kote ke yo kapab jwenn Miya a, Pè Kolo mare nan yon gwo kokennchenn wòch e li bay malpougra tout verite. Kounya la menm, èske vrèman tout mesye sa yo pa pral rive nan gwo difikilte e menm arive pèdi lavi yo? Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl platfòm YouTube Café Créole TV an, n ap envite w kouri al fè sa, paske y ap fè yon si bèl reyalizasyon. Sonje bay videyo sa yon like, abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab pa rate tout pwochen videyo ke n gen pou n lage yo. Gen anpil bèl leson nan pwojè sa fanatik. Sonje kite yon kòmantè pou di nou kisa ke w ta renmen. Nou renmen w anpil fanatik. N ap kwaze toutswit. M wè w ta yon fi epi tou ap rele m an ti jan enpi. An ki bagay ki sa cheri, sa gen menm, jodi a la fòm ta deprime w nan yon sans kòmsi wè m konprann? Yeah, sa gen menm, wap twò antrave m. Oh, sa menm, gade bagay sa k nan menm la, e pa polis mwen ye non cheri. Oh, a vle di e koze m pral koze avè w, m pa nan jete lèm a moun non mwen menm. Cheri devan. Ah! Cheri devan. Frè Malpougra. Sa kap fèt frèm? E janm wè la yo gentan ansanm wi. Ann fè yon fwa pa gen rete non la ann ale atake menm. Pa cho. Kote w te nan zòn nan? Oh, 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 e konsa w ap manyen m bosal cheri, m pa moun konsa. Non, m pa manyen w bosal, m di m mache, m ap mache. Oh, shit. Gèlè gen, oh, gèlè gen, talè, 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 kanpe la. Ban m fouye w. Ban m fouye w, gèlè gen bagay, oh. Konsa menm. Èske w byen fouye? Ou santi w byen fouye? Oh, gen bagay, oh, mesye, gèlè te tou sou sa, e kòmsi se mwen w vin file nan zòn nan. Ou konprann? Ou pa nèg byen kanpe tankou m. Oh, shit. Oh, Jezi. Pardon. Bouge pas! Yo, sa pase la? Yo, sa pase la? Ou konplo menm? Ou menm ankò? Yo! Yo, pa avanse sou fi a. Bagay sa pral fè anpil pale anpil nan koze dil pou dil epizòd 102 an kote ke nap gade pou nou wè Rasta Ping-pong elimine Blood New York nan si bèl pwojè sa kote ke l fizye l pandan se tan ke yo deja nan tout soufrans ke yap chèche Nia yo paka jwenn Nia e Blood New York li menm pandan se tan ke yo an envestigasyon Blood New York ki pat wè l pat tande. Li panse ke l te kapab rive mete men sou Nia paske l te ame, e l pa t janm konnen vrèman si se konsa bagay la ta prale. Anpil fanatik renmen di l pou di l, e se sur ke nou gen fanatik la ki gade epizòd sa depi nan 1 pou rive jis nan epizòd 102. Konbyen nan nou ki la k ap gade videyo sa yo ki ta renmen yon soulajman entans pou Nia, ki ta renmen ke malpougra sòti nan tout doulè sa yo, nan tout difikilte sa yo ke l ye an. Bon chans pou Nia, se paske yo te konn fè byen, yo rive jwenn youn nan mesye sa yo ki anndan an. Ki dakò kowopere pou yo ede yo, paske Je Klere deja ap chèche rantre an kominikasyon avèk Malpougra, e si Je Klere rive jwenn Malpougra, e bagay sa rive pran nan men lapolis, m ba nou garanti anpil moun ap pran kòd, anpil moun ap pran prizon nan si bèl pwojè sa a. Konbyen nan nou ki kapab imajine ki kote leson sa li menm li sòti, lè ke w fè byen, se byen ke w ap rekòlte, e gen dèfwa w konn nan milieu de mò, se yon grenn byen ke w te fè avèk yon moun ki ap rive sove w. An nou bay video sa yon like fanatik, se youn nan fason ke w ka ede nou kontinye travay pou ou, lè ke w like video sa yo. Bay video sa yon like, abone avèk chanèl la, e m ba w garanti, djòb ke w ba nou se al gade pwojè feyton ayisyen yo, e vin dekòtike ba ou an fil e an egwi. N ap bon zen jiskan n pa kapab ankò. Like video sa fanatik. Nou pral eksplike w nan yon ti moman ki pa twò lwen. M t ap di w la bravo. M te di w manzè gon pakèt moun dèyè l. M te di w imedyatman m rele l, l ap fè sa. Yo, bravo. Ou wè pandan se tan manzè sou dosye a baz. M ap rete tèt frèt pou m konn kòman, pou m wè si m a kwaze ansanm avèk malpougra oubyen kòman m ap pran nouvèl, èske yo lage madanm misye. Yeah. A men sa k pase, kote n ta prale a, nou pa prale ankò menn? An m ale monchè, bravo menn. Wa sonje ou te tiye pwazon, chen parèy ou a, sanzave. Ann ale. Ou pa pa fon bal ou menm. Non, misye, misye, se frekan. Vagabon. N ap voye mayi, n ap kenbe yo grenn pa grenn. Epi di, di chen parèy ou a lè ou vin nan lanfè ou ba yo rès nouvèl la. Di e nan rèv y ap wè, y ap wè malpougra. Menm lanfè pa bezwen nou, bann kè di. Videyo elatriye. Pandan w ap gade videyo sa n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm kòman m pral fè bagay sa. Easy monchè, just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage w ap okouran. One love.